Hola hola, se Keke, byenvini nan epizòd Fouti Fanm. Jodi a nou pral pale foutbòl ewopeyen, nou pral pale de kriz ki egziste osen ekip Liverpool lan e nou pral pale de ekip Real Madrid lan. Pou ekip Liverpool lan, dè debi de sezon an, byen avan sezon an te kòmanse, m t ap pale avèk zanmi m ki se gwo fanatik Liverpool, e m t ap di l ke Liverpool pral pase anpil mizè sezon sa, pou l pa vrèman met atant li twò wo avèk ekip Liverpool sa. E sa k fè m te di sa, se 2 rezon. Premye rezon an, se fason ke Liverpool kòmanse sezon an. L kòmanse sezon an avèk lanmò Diogo Jota. Sa ap enpakte l. Sa ap enpakte jwè yo, sa ap enpakte staff teknik la, sa ap enpakte tout òganizasyon Liverpool la nèt. Lanmò gen yon enpak sou èt imen, chak moun gen fason pa yo yo deal avèk lanmò, e mwen m panse ke chak moun pa janm vrèman deal avèk lanmò. On jou kanmenm w ap gen de jwè ki leve k ap panse a Diogo Jota, petèt se pandan l nan bis la, petèt se pandan l sou teren an, petèt se pandan fanatik Liverpool yo ap chante chante Diogo Jota, e sa ap enpakte pèfòmans ou, sa ap enpakte pèfòmans pwofesyonèl jwè yo, e sa ap enpakte coach yo tou, paske coach yo pral chèche jwenn de bon mo pou l rive remotive twoup li e tou sa. Men w pa konn kijan ke li menm pèsonèlman l ap deal avèk lanmò sa. So depi sou sa m te gentan di ah sa pral enpakte Liverpool mantalman. E lòt rezon ki fè m te panse Liverpool ta pral soufri se mercato ke Liverpool fè a. Anpil moun pral di w, oh Liverpool fè yon gwo mercato, y achte Florian Wirtz, y achte Isak, y achte Ekitike, epi yo te prèske achte defansè santral Crystal Palace la ke m bliye non. Yon gwo mercato pou Liverpool. Men, mwen pou yon rezon ou pou yon lòt, m pa t vrèman satisfè avèk mercato Liverpool sa, paske li pa vrèman sanble, li pa t yon mercato ki sanble Liverpool, se plis yon mercato ki sanble City. E pandan m ap pale de City, respè pou Guardiola, paske Klopp toujou ap tire pwen pou l di kijan City konstwi avèk gwo jwè, kijan City konstwi avèk le fèt ke y ap achte pou anpil lajan, depanse anpil lajan. Men, jodi a w ka wè kijan l difisil pou rive vin avèk pèfòmans lè w ap depanse pil lajan sa yo. Le fèt ke w ap depanse anpil lajan pa vle di ke pèfòmans yo ap vini, ke rezilta yo ap vini. E Guardiola rive fè sa avèk pil kòb l ap depanse. Liverpool depanse anpil kòb nan mèkato sa, men rezilta yo pa vrèman la. E m panse ke se yon mèkato ki pa sanble Liverpool, paske lè w ap gad kijan Liverpool vin Liverpool nan dènye ane sa yo la, se depi pwojè 2014, 2015 yo, avèk lè Coutinho, lè Firmino, lè Mané, lè Salah, lè kiyès ankò, lè, kijan piti sa, Lallana, lè Sturridge, lè Suarez, se toujou de bon deal pou Liverpool, se pa vrèman yon Liverpool ki pral depanse anpil milyon. Jwè ke yo te depanse plis kòb ladan yo, se petèt nan dènye ane yo, Van Dijk, Alisson avèk Darwin Nunez. Se pa vrèman yon ekip Liverpool ki pral la depanse anpil gwo kòb lan anpil gwo jwè. Se pa yon Liverpool ki menm jan a City, ki menm jan a Paris Saint-Germain. Se yon Liverpool ki toujou trè entèlijan nan mèkato l, menm jan avèk ekip Bayern Munich lan. So le fèt ke yo t ap depanse pil kòb sa nan mèkato a, se pa vrèman nan nati yo. Sa te deranje m 1. E 2, se ki stil de jwè ke yo t ap pran nan mèkato a. Yo sòti de Luis Diaz a goch, Nunez, ke yo voye ale pou antre lè Florian Wirtz, lè Isak, lè Ekitike. Ou sòti de jwè k ap fit on sistèm, k ap batay, ki plis ke stat, plis ke stat, ki trè jenere lan efò yo, ki toujou la y ap batay, ki vin ak grinta sa, grinta sid-ameriken sa, e pou antre a de jwè ki se sistèm nan. Wirtz se sistèm nan, nan Bayer Leverkusen. Frimpong, sistèm nan avèk Wirtz nan Bayer Leverkusen, yon sistèm ki fèt pou yo, yon stil de jeu ki fèt pou yo. Isak a Newcastle, se li ki te sistèm nan. Ekitike nan Frankfurt, se li ki te sistèm nan. So, sòti de de jwè ki deja fit o sistèm, ki la k ap founi efò, ki la k ap batay pou ou, ki la nenpòt jan sa ye, menm si stat yo pa la, ou ka still wè enpak yo nan jwèt la avèk de jwè ki se yon sistèm. Sa te deranje m tou nan mèkato ekip Liverpool lan. Yo ka wè difikilte pou jwè sa yo entegre yo. Paske kounye a fò yo antre nan yon sistèm ki pa fèt pou yo. E sa pran tan pou rive antre nan yon sistèm ki pa fèt pou yo. Oubyen èske w ap oblije fè yon sistèm ki fèt pou yo kounye a? E se sa fò gen difikilte sa avèk Salah. Salah sou twazyèm match li sou ban. Salah ki pa nan gwoup Liverpool pou match Lig dè Chanpyon fas a Inter nan semèn nan la. Paske fò n kreye yon lòt idantite, li vin fòse n kreye yon lòt idantite lè w gen pil sipèsta sa yo nan ekip ou yo, yon idantite ki fit yo, pou mete yo nan meyè kondisyon pou yo ba w rezilta, paske ou oblije jwenn rezilta nan men yo, ou depanse milyon sou yo, w ap peye yo, fò w fè tout sa k posib. pou yo ba w rezilta sa yo. Lòt bagay ki deranje m avèk kriz Liverpool la, m ap met tout bagay deyò la, se foutbòl modèn nan. Foutbòl modèn nan, fò l toujou jwenn on koupab. Se swa coach, se swa sipèsta. Se sa k ap rive avèk Salah avèk Liverpool, jan y ap met Salah deyò nan ekip Liverpool la. Salah se on sipèsta, legacy Salah avèk Liverpool pa gen diskisyon ladan. Youn nan meyè jwè ki janm pote mayo sa, nan 10 dènye ane sa yo, meyè jwè ki pote mayo sa pou mwen, nan ekip Liverpool lan, li bay Liverpool anpil, men di y ap derespekte Salah. Kaziman met Salah deyò, san respè pou Salah, met Salah sou ban, kòmsi se Salah ki pwoblèm Liverpool. Pwoblèm Liverpool se yon pwoblèm kolektif. Acha yo pa mache, mantalman yo pa la, y ap fè dè erè, defans lan pa la, y ap pran anpil gòl. Se yon kolektif an jeneral, se pa yon pwoblèm Salah. Men coach la oblije fè dè chwa, tankou met Salah sou ban, yo oblije met Salah tankou se li ki pwoblèm nan, paske si se pa Salah ke yo sakrifye, se coach la ke y ap sakrifye. Ou pral wè ke yo voye coach la ale. Salah pral sou ban, si ekip Liverpool la pa rive remonte pant lan, sa ke m panse ki pral fèt, pa etone w si apre sa yo voye coach la ale tou. Paske nan foutbòl modèn nan, fò w toujou jwenn on koupab. E pwoblèm Liverpool la, se pa on moun, se pa on coach, se pa on jwè, se on pwoblèm kolektivman palan. M konnen se toujou responsabilite coach la pou rive tire pèfòmans de ekip ou, men ap gen de moman konsa. Nan dènye ane Klopp, nan setyèm oubyen uityèm ane Klopp, pa t ka jwenn rezilta avèk Liverpool. Se te yon pwoblèm kolektif e se yon pwoblèm pou rive rezoud kolektivman palan avèk tan. Men nan foutbòl modèn nan, pa gen kesyon tan, yo pa ba w tan. Depi l pa mache avèk gwo ekip sa yo, boum, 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 yo voye w ale. E sa ke m panse ki pral fèt. Pa etone w si Salah kite Liverpool pou mèkato ivènal sa l al an Arabi Saoudit. Pwoblèm Liverpool pa rezoud epi yo voye Slot ale. Menm sa k te rive avèk Manchester United. Cristiano se pwoblèm nan, Cristiano ale. Oh shoot! Cristiano pa pwoblèm nan, nou gon pwoblèm kolektif, yon pwoblèm entènal, oh pwoblèm nan òganizasyon an. Voye Ten Hag ale paske fò yo jwenn yon pwoblèm a chak fwa e moun sa e ou bezwen tan. Nenpòt ki sa li ye ou bezwen tan lè w gen stil de pwoblèm kolektif sa yo pou rive jwenn de solisyon pou li. Liverpool an kriz e Liverpool pa an kriz. Kriz sa pap fini aprè depa Salah, si Salah ale, kriz sa son kriz ke yo bezwen tan pou yo jwenn solisyon an e m vrèman panse si w bay Slot tan lap rive jwenn solisyon avèk staff teknik li avèk jwè sa yo. Paske son lo bagay, se lanmò Diogo Jota, se entegrasyon nouvo jwè sa yo, se jwenn nouvo idantite sa, nouvo sistèm kote tout moun alèz, se jwè sa yo ki yon ti jan ap pran tan, ki pa rantre nan meyè fòm fizik yo, Frimpong ki blese, Isak ki pa t a 100 pou 100, tout bagay sa yo, ou bezwen tan pou rezoud yo. So silvouplè, kòmanse bay moun yo tan pou yo rezoud pwoblèm yo, se pa 1, 2 pwoblèm, voye coach ale, voye jwè ale. Sa e te fristrasyon m pou kriz sa nan Liverpool avèk foutbòl ewopeyen, foutbòl modèn nan, ke m ap eksprime. Pouki w jalou, pouki w hate, pouki w ap act tankou yon snake, pouki w vle chèk mwen pandan se siksè ki anblèm mwen. M ap vin di n, avèk san peril, on triomphe sans gloire, je pars du plus bas pour atteindre le sommet. Mizik mwen gen efè majik, abrakadabra rele m Harry Potter.